Medam e mesye, nou chak ki gen chans pou nou gade videyo sa, mwen pral prezante nou yon bout videyo kote nou pral wè mesye sa yo pa wont. Yo tounen nan figi pèp la ankò, kote y ap pale de barikad. Nèg sa yo nou konnen ki valè mal yo fè peyi sa, ki valè pwoblèm yo mete peyi sa, jiskaske yo rive asasinen prezidan Jovenel Moïse. Nèg yo pa wont, yo pa krent pou y ap pale ankò de sa yo rele ki barikad. Men mesye, gen nèg ki sanwont, gen nèg ki sanwont. Misye ap pale pou li fon jan li menm avèk towo sa a yo rele Don Kato a, y ap pale de kesyon barikad, y ap pale de ensekirite, y ap pale de Petro Caribe, yon pakèt sijè, menm sijè ki te fè yo detwi prezidan Jovenel Moïse la, se menm sijè sa a nèg yo tounen avèk li. Men, m panse gen nèg, mesye, omwen, ki te ka gen ti moso nen nan nen li, oubyen ti moso santiman nan nen li. Konprann? Anfèt, jan m di nou sa a, pèp la se kale je nou, paske de jou an jou bagay yo ap vin pi konplike. Bagay yo ap vin pi konplike, paske nou pa gen pèsòn moun ki ka defann nou, kèlkeswa sitiyasyon an. Se nou k pou defann tèt nou. M pa di nou tiye brize, men kale je nou pou n konn ki moun ki nan avantaj nou. Paske Don Kato pa nèg ki pou ta sòt, ki ta pou kanpe nan figi moun ap pale. Misye kanpe fò di yon sitwayen ak gwo linèt li nan je l, nou konprann? L ap pale fò di yon bagay serye l ap pale. Men nou tout nou konnen byen ki aksyon Don Kato te fè nan palman an. Li menm avèk towo sa a n ap gade a, yon bann asasen ki detwi karaktè prezidan Jovenel Moïse, ki di tout etidyan yo, yon moun ou fè 14 an lekòl, kou w fin etidye, yo di w inivèsite w se lè w kanpe dèyè barikad ou. Se barikad ou ki avni w. Anfèt, mwen vle fè nou konprann ke li lè pou nèg sa yo soti nan figi moun, paske nèg sa yo, yo pa ta dwe ap pale nan figi moun. Yo pa ta dwe ap pale nan figi moun pou plizyè rezon. Premyè rezon, se paske nou konnen ki aksyon misye te fè nan palman an. Dezyèm rezon an, se paske nou konnen egzakteman ki deklarasyon ke l te fè li menm avèk Dimitri Vorbe, pou yo te di Dimitri, Dimitri zanmi, sa k rele frè l la. Se sa k fè, nou menm nou dwe pran sa an konsiderasyon pou yo pa fin detwi nou, voye nou al detwi karaktè moun, epi apre sa chache yon 1000 goud ba nou, epi apre sa, nou menm, yo pral rele nou bandi, yo pral rele nou kidnapè, yo pral rele nou vòlè, yo pral ba nou tout vye non ki egziste. Kidonk, m swete nou kenbe karaktè nou pou n kapab gen yon bèl Ayiti, pou peyi a, jan nou wè prèske pa gen moun nan lari, vire tounen se kidnape moun, pou sa.